tout ane sa, menm si w ta fè yon ane w ap pale de lafwa sèvitè, gen moun ki p ap gen konprann pou lafwa n ap pale a. Paske patizan Kris yo, moun k ap swiv Kris yo, se yo menm ki gen lafwa nan Bondye. Jodi a, frè m, jodi a, sè m, ki valè kouri nou kouri? Ki valè bay vag nou bay vag? E pa paske nou manke lafwa. Si m konnen m ap travay nan mwa sa, m ap jwenn 50. Si m konnen m ap travay nan mwa k ap vini an, m ap jwenn 40. Ebyen, m pa gen dwa pou m kouri non. M konnen m ap travay lakay Bondye. Ebyen, m gen pou m reyisi kanmenm. M gen pou m beni. Ebyen, m pa gen kouri m ap kouri non, sèvitè. Plan lavi m trase deja. Men m ekri nan pla men Bondye deja. Pèsòn pa ka efase l. Men m ekri nan pla men Bondye deja. Pèsòn pa ka efase l. Men m ekri nan pla men Bondye deja. Pèsòn pa ka efase l. Plan lavi m nan men Bondye. Pèsòn pa ka kraze plan an. Ebyen, mwen menm ansanm avè w, se paske nou manke lafwa, nou bilye si men, si non nou ekri nan pla men Bondye, nou bilye si Kris gon plan pou nou. Ebyen, Kris gen yon plan pou nou, li gon plan pou l beni nou, li gon plan pou l avanse ansanm avèk nou. Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm aswè a. Nou rich. Nou rich. Paske Kris gon plan pou nou. Lejou Kris al chache nou nan mond lan, li fè plan lavi nou. Nou pa ka janm manke anyen. Menm si w wè pwoblèm y ap vini, menm si w wè grangou y ap vini, men Kris fè plan an deja. M gen pou grangou a pase, m gen pou vant m ap plen. Jodi a, si m grangou, enben manje a nan wout ap vini. Jodi a, si m pa gen lajan, enben lajan an nan wout ap vini. Paske moun ki konn bay lajan, se Jezi l rele. Moun ki konn bay manje, se Jezi l rele. Moun ki konn bay machin, se Jezi l rele. Moun ki konn bay madanm, se Jezi l rele. Moun ki konn bay kay, se Jezi l rele. Moun ki konn fè moun vwayaje, se Jezi de Nazarèt li rele. Nou pa ka ap kouri konsa. Nou manke lafwa, sèvitè. Nou te mèt pran tout tan nou, n ap pale de mo sa, de lafwa. Nou pa ka fin pale de lafwa. Paske lafwa se baz lavi nou. Lafwa se la nou asire. Gon kantik ki chante li di, m asire m nan Kris, mwen jwenn sekirite. Enben sitiyasyon lavi m yo, yo chanje. Jodi a, poukisa mwen menm ansanm avè w? Jodi a, poukisa mwen menm ansanm avè w n ap lite, n ap goumen konsa? E pa paske nou konnen sa p ap rete konsa, fòk sa chanje. Nou konnen si n ap soufri jodi a, nou konnen sa ap chanje kanmenm. Jodi a, se pa pou san rezon m fè moun, m fè pati moun k ap swiv Kris yo. M fè pati moun k ap swiv Jezi de Nazarèt yo. M pa gen pou m kouri nan mond sa ankò. M pa gen pou m bay tèt mwen pwoblèm nan mond sa ankò. Paske plan lavi m deja nan men Bondye. Plan lavi Abraram te deja nan men Bondye. Abraram fin vye. Enben, Abraram pa t ka fè yon pitit. Li te fè Abraram kado pitit gason. Enben, menm pitit gason sa a, li te ofri pitit sa a sakrifis. Enben, Abraram te dakò pou l ofri pitit sa a an sakrifis. Enben, lafwa li gen nan Bondye, nou konnen tout sa Bondye bay, e li menm ki pran, se li menm ki bay. Enben, Abraram di, m deside al ofri pitit gason m nan, premye pitit gason m nan, m ap ofri l bay Bondye. Enben, m konnen Bondye konnen tout bagay. Abraram te deja wè delivrans la. Enben, se pou sèt rezon, apremidi a oubyen aswè a, nou di w, moun ki gen lafwa nan Bondye yo, se moun ki p ap kouri. Moun ki gen konfyans nan Dye yo, se moun ki p ap kouri. Moun ki dakò pou ki rete fidèl ansanm avèk Bondye, se moun ki p ap kouri. Enben, mwen menm ansanm avè w, jodi a, voye Dye voye vin di nou, nou pa bezwen kouri, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Plan lavi a deja trase deja. Nou pa bezwen kouri non. Sèvitè w pa bezwen kouri, ou nan plan Bondye. Ou pa bezwen kouri sèvitè, ou nan plan Bondye. Dye deside, se li menm pou ki te deside. Se li menm pou remèt fwaye a. Se li menm pou remèt lavi w. Ou menm k ap tande nou nan moman sa, nan lè sa. Nou deside pou tèt nou twòp. Nou fè pòz n ap sèvi Bondye, nou gen lafwa. Nou deside pou tèt nou twòp. Enben m ap di nou plan lavi nou se nan men Bondye l ye. Nou deside twòp, kite Bondye deside pou nou. Kite Dye deside pou nou. Le jou ou di ou gen lafwa nan men Bondye. Le jou ou di ou gen lafwa nan Bondye, ou p ap kouri ankò. Sèvitè, le jou moun ki di yo gen lafwa nan Bondye, n ap viv ansanm, paske nou konnen sa si lòt la posede machin nan, mwen pa posede machin nan, e bekàn nan m ka posede, m p ap rayi moun ankò, paske sa k ap vin pou ou a, se pa machin li ye, sa k ap vin pou ou a, se pa oto li ye, sa k ap vin pou ou a, se yon bisiklèt li ap ye, sa k ap vin pou ou a, e pa kat chanm pyès kay la, sa k ap vin pou ou a, se yon machin l ap ye, sa k ap vin pou ou a, se yon bekàn l ap ye. Enben, moun ki posede machin yo, nou pa gen dwa, nou pral di n ap fè menm jan ansanm avèk yo. Lè sa m ap di w, ou manke lafwa. Ou manke lafwa nan Bondye. Paske ou menm ki di ou gen lafwa nan Bondye, ou pa ka bay tèt ou pwoblèm jodi a. Ou pa ka bay tèt ou pwoblèm non, sè Alessandra. Ou pa ka bay tèt ou pwoblèm non. Kote ou pral bay tèt ou pwoblèm la, frè m? Ou pa ka bay tèt ou pwoblèm. Paske Dye deside sou lavi ou deja, frè m. Dye pran swen lavi ou deja, frè. Jodi a, depi nan vant manman nou, jan David di, nou peche kont Bondye. Jis nou menm tou, li kite nou rive nan wotè sa a. Ou pa konnen Kris deside pou lavi nou deja? Jan kantik la di, m pa bezwen pè non, Sovè m nan tou pre mwen, li prèt pou l sove mwen. Ebyen, Dye deside sou lavi ou deja, frè m. Dye deside sou lavi ou deja, mon ami. Moun ki di yo gen lafwa nan Bondye yo, se pa de moun k ap kouri dèyè kichòy nan mond sa. Se pa de moun k ap trayi moun. Se pa de moun k ap pale moun mal. Men se de moun k ap chache Bondye pito. Paske yo konnen nan 4, 5 an, Bondye pral beni yo. Gen anpil bagay nou ta dwe pran sou lafwa se swa. Nou konnen bò kote w la, li gentan nan 8 è oubyen 9 è. Ebyen m ap di w aswè a frè Willy, m ap di w aswè a nan minit sa, si nou t ap kouri, nou pa gen dwa kouri ankò sèvitè. Paske, jodi a, ou di ou gen lafwa nan Bondye, se fè prèv ou gen lafwa nan Bondye. Jodi a, ou di w ap chache Bondye, se fè prèv w ap chache Bondye vre. Jodi a, m vin lakay Bondye, se paske m konnen mwen gen plan Bondye, plan Bondye sou lavi mwen. Paske, li di konsa, moun ki gen lafwa nan Bondye yo, frè m, se de bagay k ap vini, yo sèten, frè m. Ou wè lè yon mo sèten, nou wè mo sèten se yon moun ki kwè, frè m. Se yon moun ki kwè. Ann ale pou nou wè, nan Danyèl 3, vèsè 17 a 18, kisa li di, sèvitè? Se pou nou moutre w jodi a, jodi a levanjil la pa ka fèt tèt anba, frè. Jodi a levanjil la pa ka fèt konsa, frè. E pa levanjil ou di w ap fè. Ann ale pou wè nan Danyèl 3, vèsè 17, vèsè 17 e 18 pou nou wè. Nou pral wè, moun k ap chache Bondye yo, moun ki di yo gen lafwa nan Bondye yo, se pa moun ki ap bay tèt yo pwoblèm jodi a. Wi, nou ka bay tèt nou pwoblèm jodi a, men nou konnen nou pa gen dwa doute, nou pa gen dwa pèdi lafwa. Nou pa gen dwa bay tèt nou pwoblèm. Ann ale pou nou wè nan Danyèl 3, vèsè 17 la pou nou wè. Si Bondye n ap sèvi a ka wete nou nan gwo tou fon, nan gwo tou fon limen an, si li ka delivre nou, nou, si li ka delivre nou tout anba men, Anba men w, l ap fè nou, l ap fè nou kisa? Men l ap fè nou si nou, menm si nou pa delivre, menm si l pa ta vin delivre nou. Menm si Bondye, lòt bondye yo pa ta delivre w, men Bondye p ap janm kite nou sèl, sèvitè. Paske jodi a, menm jan m te di w la, m pa t gen entansyon pou m derape konsa avèk le mo lafwa. Se yon mo chak jou m toujou jwenn chans pou m ap pale de li menm, men mwen menm m poko janm pale de li. Sa k fè m di m poko janm pale de li, paske se yon mo ki rich, se yon mo w pa ka moute sou li konsa. Ebyen, frèzesè, ou menm k ap tande nou la, ou menm ki di w gen lafwa, kisa w fè? Ou menm ki di w gen lafwa, kisa w fè? Ou menm ki di w ap sèvi Bondye, kisa w fè? Kisa w fè? Lejou yo lage Danyèl nan fòs lyon an, Lage Danyèl la se pa sa ki pwoblèm nan. Enben Danyèl, li pa t gen pwoblèm a lage a, paske l konnen depi l on kote, li domine tout sa ki kote a. Pandan yo lage Danyèl nan fòs lyon an, li te gentan konnen lyon an pa ka fè l anyen, pa janm anreta. Si Bondye pa janm anreta, enben m pa gen pwoblèm pou maladi, pou pwoblèm k ap vini. Yo lage Danyèl nan fòs lyon an. Kisa lyon an fè la? Pou lyon an ta devore Danyèl, enben lyon an, li vini kòm zanmi Danyèl nan fòs la. Pou lyon an ta fini ansanm avèk Danyèl, li vini kòm moun k ap konsole Danyèl nan tou a. Ebyen, m ap di w, apremidi a, depi w pèdi lafwa nan Bondye, ou pa moun k ap viv ansanm avèk Kris ankò. Ou pèdi yon kominyon. Moun ki pèdi lafwa nan Bondye, tout bagay ka rive w. An nou ale pou nou wè nan Danyèl 6, vèsè 10 la. Nou pa vle se nou menm k ap pale, men nou vle se lapawòl e Bib la k ap pale menm. Paske nou menm, pawòl nou pa vo anyen, men lè se Dye ki pale, se amèn. Danyèl 6, vèsè 10, nou pral wè kisa li di la. Nou pral wè kisa li di la. Lè Danyèl vin konnen wa a siyen lòd sa a, li al lakay li. Li al lakay li. Te gen yon chanm anwo sou teras la ak yon fenèt ki bay sou direksyon lavil Jerizalèm. Li moute, li mete ajenou devan fenèt la. Li mete ajenou devan fenèt la ki te louvri. Li lapriyè Bondye jan li te toujou fè l twa fwa pa jou a. Ou tande ki sa Dànyèl fè, frè m? Malgre pèsekisyon yo vini, Dànyèl, li deplase, li mete ajenou devan Bondye. Dèfwa lè nou santi nou ta vle pèdi batay yo, ebyen, gen de jou k ap vini y ap difisil vre, paske ènmi an p ap dòmi. Ènmi an p ap dòmi, sèvitè. Ou menm ki chwazi fè emisyon sa a, fòk ou chwazi pran yon direksyon pou mete jenou w atè, kòm Dànyèl te fè l twa fwa pa jou. Ebyen, m ap di w apremidi a oubyen aswè a, ou menm ou mèt priye san rete, frè m. Paske menm jan l di nan Jid 20 an, nan Jid vèsè 20 an, Priye san rete. Pa janm bouke lapriyè, paske se yon sèl bagay ki ka fè nou rete nan lafwa avèk Bondye, se yon sèl bagay ki ka fè nou rete an kominyon ansanm avèk Bondye, se lapriyè. Paske lè m rele Emanyèl, li tande mwen, lè m rele Jezi Kris, li di m pa gen danje, lè m rele Sentespri, enben dife desann, frè m. Enben David, Danyèl konnen, lè l rele Seyè a, dife desann, lè l rele Jezi Kris, dife desann, lè l rele Papa l la, lè l met ajenou devan Bondye, enben dife desann, enben Danyèl, li fè la fè rankont ansanm avèk Bondye ki p ap janm lage l la, Bondye ki p ap janm kite l la, li rele Bondye, li di bagay yo pa ka pase konsa. Ou menm k ap tande nou la, lè w ta vle kouri, ki sa w fè? Lè w ta vle pèdi lafwa, ki sa w fè? Lejou Moyiz ap avanse a pèp Izrayèl la, Moyiz santi bagay yo twò di pou li sèvitè. Moyiz santi l pa kapab ankò. Moyiz santi l ap pran twòp kout ba nan men pèp la. Moyiz, li mete ajenou, li rele Bondye Jakòb la, li rele Bondye ki konn delivre a, li rele Bondye ki konn pote sekou a. Enben, m ap di nou aprèmidi a, lejou n ap chache Bondye, lejou n ap mache ansanm avèk Bondye, nou pa ka pèdi lafwa. Viktwa se pou moun k ap swiv Kris li ye, frè m. Viktwa se pou moun k ap swiv Kris. Alelouya. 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 Beni swa Letènèl. Viktwa se pou nou li ye, paske viktwa nou p ap soti atè, viktwa nou ap soti anwo nan syèl la. Se la viktwa nou ap soti nou. Moun pa ka etenn viktwa nou, viktwa nou ap soti anwo, viktwa nou ap soti vè lezye, frè m. Jodi a, nou pèdi lafwa, nou p ap priye. Nou pèdi lafwa, nou pa dakò pou nou mete jenou atè. Nou pa dakò, jenou nou twò nèf. Nou pa ka pase yon bon jou san grangou. Nou pa ka pase yon jou san grangou. Jenou nou twò nèf. Enben, m ap di nou, kòmanse kraze jenou nou. Menm jan Danyèl te mete jenou n ansanm atè. Enben, lè sa, nou p ap kouri ankò. Nou p ap bay tèt nou pwoblèm ankò. Paske moun k ap veye nou an, li rele Jezi de Nazarèt. Danyèl santi l ap pèdi fòs. Danyèl santi l ap pèdi, l ap pèdi gram. Ebyen, li ale, li mete jenou n ansanm atè, atè. Men mwen menm ansanm avè w, lè w santi w ap pèdi fòs, lè w santi w vle kouri, kisa w fè? Sa se kesyon m ap poze ansanm avèk nou. Lè w santi w ap kouri, lè w santi w pèdi fòs, kisa w fè, mon ami? Kisa w fè, frè m avèk sè m yo, lè w santi w pèdi fòs? Sa se yon kesyon m poze avè w la kounye a. Lè w santi w pèdi fòs, sèvitè, kisa w fè? Kisa w fè? Lè w santi w pèdi fòs, kisa w fè? Mwen menm lè m santi m pèdi fòs, mwen mete jenou m atè, mwen rele Jezi de Nazarèt, mwen pa kapab ankò, fado yo twò lou, paske Jezi te pase fado yo, li konnen jan m ap soufri, li prèt pou l delivre m, paske li di li avè m maten, midi e swa. Poukisa mwen menm ansanm avè w n ap kouri? Nou pa se de rezon kounye a wi. Se chwazi lapriyè, enben lafwa ap fini. Enben kantik la chante l di lafwa nan Kris se yon remèd frè m. Remèd la papa, men di, enben se pwoblèm nou pral genyen yo, yo pral geri. Nou ta vle ale plis wi sèvitè. Men nou pa konnen kòman lè a ye bò kote w frè m. Nou ta pral tonbe nan Matye 6 vèsè 31, men nou pa konnen bò kote w kòman lè a ye frè m. Nou oblije respekte prensip la. Paske jodi a nou kouri twòp. Nou kouri twòp. Paske prensip administrasyon yo, nou dwe respekte yo. Ou gen yon lè ou kòmanse, ou gen yon lè ou dwe fini. Ebyen, Danyèl te santi l pa kapab ankò. Ebyen, lafwa l genyen, li konnen l pa mèt tèt li, plan lavi l nan men Bondye. Li rele Bondye. Li rele Bondye, frè m. Li mete ajenou devan Bondye. Tèks la esplike w menm jan l te fè l 3 fwa pa jou, jan l konn fè l 3 fwa pa jou a. Ebyen, nou pa t wè Àn ki t ap mande Bondye yon pitit. Nou pa t wè reyaksyon Àn nan 2 Samyèl, nan 1 Samyèl. Nou pa t wè reyaksyon Àn. Àn konnen se Bondye ki konn bay pitit. Àn konnen se Bondye ki konn bay tout bagay. Àn ap chache Bondye. Li konnen gen pitit se nan Bondye. Li konnen gen lajan se nan Bondye. Li konnen gen bèl oto se nan Bondye. Ebyen l chache Bondye. Depi w pa chache Bondye, w ap wè tout bagay parèt di pou ou. Enben, lè w chache Bondye, menm si tout bagay fè nwa bay pou ou, enben, ou pa bezwen enkyete w, delivrans lan ap vini kanmenm. Dye se la delivrans. Si nou ta tonbe, nou tonbe nan Matye. Nou ta tonbe nan Matye 6, vèsè 31. Le premye liv de Nouvo Testaman. Matye 6, vèsè 31. Pou nou wè, jodi a mwen menm ansanm avè w, k ap pede kouri, se paske nou manke lafwa nan Bondye. Matye 6, vèsè 31, nou pral wè, jodi a, jan m sot di talè a, lafwa an Kris se yon remèd li ye. Si w pa dakò pou w pran remèd sa, ebyen w ap kouri kanmenm. Matye 6, vèsè 31. Nou pral wè, moun ki gen lafwa nan Bondye pa ka ap kouri. Moun ki gen lafwa nan Bondye pa ka ap divize. Moun ki gen lafwa nan Bondye pa ka ap bay vag. Paske moun ki gen lafwa nan Bondye pa bay vag. Nou te wè Abraram pa t bay vag. Nou te wè pa, nou te wè tout sa Abraram te pase. Malgre, malgre kòman sitiyasyon yo te ye, Abraram pa t janm bay vag. Nou pral wè kisa li di la. Ebyen, nou pral wè. Pa janm chaje tèt nou ak yon bann kesyon. M tou ret la. Moun ki gen lafwa nan Bondye yo, pa janm chaje tèt nou a yon bann kesyon. Èske sa ap vini vre? Moun ki gen lafwa nan Bondye yo, sèvitè, pa janm chaje tèt yo avèk yon bann kesyon. Jodi a, si m di m gen lafwa nan Bondye, sa Bondye te di m nan, m konnen anvan m mouri l ap reyisi kanmenm. Sa Bondye di l ap fè pou ou a, anvan m mouri l ap reyisi kanmenm. Bondye di l ap beni m, kòm se beni nou plis renmen kounye a, se beni pou Bondye beni nou, men anvan nou mouri l ap beni nou kanmenm. Kòm Bondye beni moun nan tout fòm, gen moun sèlman ki sèlman kwè benediksyon an se gen anpil byen. Ebyen, moun ki gen lafwa nan Bondye yo, pa janm chaje tèt yo avèk yon bann kesyon. Kisa demen ap pote? Moun ki gen lafwa nan Bondye yo, pa janm chaje tèt yo pou ap poze tèt yo yon bann kesyon. Nan dezyèm fraz la, li di, Kisa m pral manje? Gade, gade, gade tèlman lòm nan pa bon wi. Lafwa nan Bondye, li bay tèt li pwoblèm, li mande kisa l pral manje, sèvitè. Ebyen m grangou, mwen menm m ap reponn ou, m grangou m pral manje talè. M grangou m pral manje talè. M pa bezwen konnen kote manje ap soti. Bondye va voye manje a pou mwen. Menm jan Eli te nan twou a, li te pase lòd pou yo te pote manje ba Eli. Ebyen, si m grangou, Bondye ap voye manje pou mwen, frè m. Se levanjil la vre, papa. Li mande yon direksyon. Levanjil la, frè m, li mande yon fason pou fè l. Si w pa mete granmoun sou ou, ou p ap ka fè levanjil sa a. Si w pa mete granmoun sou ou, levanjil sa w p ap ka fè l. Si w pa dakò pran kwa ou chaje l, levanjil sa w p ap ka fè l. Levanjil la gen dan ladann. Le jou w vin jwenn delivrans lan, ènmi an p ap kite w konsa. Le jou w triyonfe a, ènmi an p ap kite w konsa. Anben, nous serons triompher après la bataille. Nous serons triompher. Nous serons triompher. Nous serons couronnés. Nous serons couronnés après la bataille. M ap kouwone apre batay la. M ap kouwone apre tout difikilte, apre tout pwoblèm. A malgre tout sa Bondye fè pou nou, nou mande kisa nou pral manje. Malgre sa Bondye fè pou ou, ou mande w kisa w pral manje. Malgre sa Bondye fè pou ou, w ap poze tèt ou kesyon kisa w pral manje. Manje wi! Bondye te fè pèp Izrayèl la wont a manje deja. Bondye fè pèp Izrayèl la wont a manje deja. E pa manje w konnen w ka manje, Bondye pral ba w manje. Bondye fè pèp Izrayèl la wont deja a manje. M pa poze tèt mwen kesyon sa nan minit sa, paske m konnen depi m grangou, m ap manje. M konnen depi m grangou, m ap manje. An nou avanse pou wè nan vèsè a kisa l di ankò. Mesye, pou sa Bondye fè pou nou, nou mande kisa nou pral manje? Haa! Kisa m pral manje? Apre sa l di ankò, Kisa m pral bwè? Aa mesye, w ap mande tèt ou kesyon, kisa m pral manje, kisa m pral bwè? Depi m manje, m ap bwè. M ap di nou sa, ou menm k ap tande nou nan minit sa, ou wè manje, Bondye fè pèp Izrayèl la ni manje ni bwè. Pèp Izrayèl la t ap kriye nan pye Moyiz pou manje. Ebyen, yo t ap bay tèt yo pwoblèm. Kòm Moyiz li menm, li konnen Bondye l ap sèvi a, li wè, li wè tout bagay deja. Ou wè lè Bondye rele w, frè m, ou wè depi se Bondye ki pran w, tout bagay yo, yo deja la deja. Ebyen, si men w ekri nan men pla, nan pla men Bondye, e pa maten, e pa toutan w ap ouvè pla men w, w ap gade kisa pla men w genyen, ebyen, Dye toujou ap gade. Kisa m pral manje, kisa m pral bwè? Mwen menm, k ap pale ansanm avèk nou, kesyon sa a, m p ap poze l nan tèt mwen. Paske, Bondye fè pèp Izrayèl la wont, ni manje ni bwè. Lejou pèp Izrayèl la kòmanse debake, Bondye fin fann lamè wouj li ba yo pase, enben pèp la, li pa satisfè, enben Bondye, pèp la kòmanse ap rele nan tèt Moyiz, yo di Moyiz yo p ap vin mouri la, yo p ap vin mouri grangou, enben yo fin manje, kounye a gon lòt pwoblèm, y ap bay tèt yo pwoblèm pou bwè, enben lejou, lejou a kon, Bondye ba yo bwè. Pèp la, li pa janm satisfè, enben m ap di mwen menm ansanm avè w, nou pa janm satisfè. Nou pa janm satisfè. Pèp la mande Moyiz, ba l dlo pou l bwè. Bondye, Bondye, Bondye fidèl. Bondye twò fidèl pou l ta lage nou nan ti bagay sa yo. Tout sa ki nan mond lan, tout sa n ap andire se de ti bagay li ye. Dye fidèl pou l ta lage nou. An nou al wè twazyèm fraz la, ki sa l di. Sèvitè a, li te di, kisa m pral bwè? Kisa m pral manje? Kisa m pral bwè? Sa se yon kesyon li ye. Kesyon sa yo, e nou menm si nou vle reponn li, si nou vle poze Bondye l, n a poze l. Men mwen menm k ap pale la, m pa gen pou m poze Bondye kesyon sa a. M konnen depi m grangou, m ap manje. M konnen depi m swaf, m ap bwè. L ale li di, Ki sa m pral bwè? Li met tèt li ankò, Ki kote m pral mete? Ki kote? Ki sa? An an pito, ki sa m pral mete sou mwen? Nou twò lach, pèp la. Nou twò lach, nou menm k ap sèvi Bondye yo. Apre nou fin jwenn delivrans sa, se sa nou chwazi ap di Bondye. Ki sa m pral manje? Ki sa m pral bwè? Ki sa m pral mete sou mwen, sèvitè? Paske nou pa nan plan Bondye. Si nou te nan plan Bondye, nou t ap konnen tout bagay nou gen bezwen, nou t ap mande Bondye l. Enben, lè yon papa gen yon pitit, tout sa l gen bezwen, tout sa pitit la gen bezwen, ki sa l fè? Li mande papa a li. Enben, jodi a, tout sa m gen bezwen, m dwe mande papa m li. Papa m ki anwo nan syèl la. Papa m ki p ap janm lage m nan. Ebyen, nou dwe mande l. Nou dwe mande Bondye l. Jodi a, se manke lafwa k ap di kisa nou pral manje. Se manke lafwa k ap di kisa nou pral bwè. Se manke lafwa k ap di kisa nou pral mete sou nou. Se manke lafwa n ap di nan kisa nou ye la. Èske nou kwè n ap delivre? Se manke lafwa ki fè n ap di n ap kite peyi m. Se manke lafwa ki fè nou pa ka antann nou. Se paske nou pa vle antann nou. Nou pa gen lafwa nan Bondye. Paske nou konnen moun k ap sèvi Bondye yo, lavi nou pa ka pase mal. Lavi nou pa ka fini mal. Delivrans nou se nan men Bondye l ye. Delivrans nou se nan men l li ye. Ebyen mwen menm ansanm avèk nou, nou pa gen pou nou bay tèt nou pwoblèm. Nou pa gen bagay pou nou bay tèt nou Bondye pwoblèm. Ebyen, sèvitè, m panse, m ta vle pran yon mo nan men w frè m. Paske, gen pawòl, m poko manyen dezyèm pati a, se nan premye pati a m ye la. Paske, nou konnen se yon emisyon l ye frè m, nou konnen pou nou kòmanse pou nou fini. M ta vle pran yon pawòl anvan m kontinye, paske dezyèm pati a nou poko manyen l. Paske m di w, yon ti pale de lafwa frè m. Yon ti pale m ap fè la, paske yon lòt sèvitè la, si nou ta di n ap fè tout sa n ap fè, n ap pale de, n ap fè rechèch de lafwa, nou pa t ap ka fini ankò. Men, m santi m wè nan premye pati a m ye la, e dezyèm pati a m poko menm manyen l, nou ka inè di maten, nou ka dezè di maten nou la frè m. Nou oblije ap jere bagay yo, nou se lòm. Ok. Nou menm k ap swiv nou nan minit sa, emisyon sa avèk ak sèvitè. Mwen rekonèt li. Ebyen, lè nou te rekonèt la, nou potko konn Bondye. Nou potko konnen Bondye. Nou te konn ap jwe ti foutbòl nou ansanm. Enben, lè m vin rankontre avèk ti sèvitè a sou rezo sosyo, enben, se levanjil m ap fè, se levanjil n ap fè, nou vle fè yon maryaj ansanm pou nou pou nou pwopaje oubyen pou nou preche labòn nouvèl. Ebyen, aswè a, paske m deja kwè kote sèvitè ap tande nou an Frans lan, e kote nou patisipe nan emisyon sa, li deja nan nenpòt 8 è pral nan 9 è. Nou konnen kòman sitiyasyon an ye, e bò kote pa nou, e nou gen pou nou fè preparasyon pou n ale nan sèvis. Jan m sot di nou an, sou afè lafwa a, s on ti tan, nou manyen tou kout la, S on ti tan, s on ti bagay nou manyen tou kout la. Dezyèm pati a, nou poko fè rankont ansanm avè l. Nan dezyèm pati a, kote nou ta pral rankontre avèk Ann. Nan liv 1 Samyèl la, kote sakrifikatè a, li rankontre avèk Àn k ap plenyen so l. L ap plenyen so l bay Bondye, paske li santi feblès vle fini ansanm avè l. Men ki sa Àn t ap mande Bondye? Àn t ap mande Bondye yon pitit. Àn t ap mande Bondye yon pitit. Pandan l t ap mande Bondye pitit la, li pa t rete gade konsa. Li t ap fè de aksyon menm jan avèk Dànyèl nou sot wè nan Dànyèl 6 vèsè, nan Dànyèl 6 vèsè 10 la. Kote Dànyèl santi gon bagay ki pral rive l sou wout li. Dànyèl kòmanse ap chache Bondye. Enben, se menm jan avèk Àn. Àn santi pou l reyisi pitit sa, fòk li priye toulèjou. Àn santi pou l gen pitit sa, fòk li lamante nan pye Bondye. Àn santi pou l gen viktwa sa, fò l rele nan pye Bondye. Men lafwa Àn te gen nan Bondye, li te di Bondye, Si w fè m kado pitit sa, e pou pitit sa, m ap fè l sèvi w. Sa se yon deklarasyon, wi. Yon deklarasyon, se pa tout moun k ap fè l. Apre tout pwoblèm, apre tout difikilte. Konsa. Apre tout pwoblèm, pou di sa konsa, gen yon kantik ki chante li di, M asepte soufri kòmsi li te dous, paske m konnen soufrans yo p ap la pou lontan.